Bondye beni nou tout fanatik Aktè Joly e avèk Maestro John Kebo e mwen voye yon gwo kout salitasyon pou nou dans le nom précieux Sauveur Jésus-Christ ki gen tout pouvwa. Maestro John Kebo pa la e li te kite pou nou te kapab travèse konsa pou nou te kapab fè nou konnen e demen si Dye vle ke mèt lavi a e l ap deja prezan sou paj la e pou nou kapab beni ansanm. E ou menm ki se fanatik fidèl Aktè Joly e answit Maestro John Kebo e pa neglije abòne, pa neglije e pataje e envite yon ti zanmi w konsa pou kapab ede fanmi sa a grandi e ou p ap regrèt. Nou pwomèt ou ke ou p ap regrèt. E nan moman sa, menm jan nou te toujou ap anonse w ke e nou gen mèt lavi a, ke nou pral travèse ansanm avèk li. E men nou panse ke avan ke nou te lage l, fòk nou te avèti w pou nou te ka fè w konnen ke e mèt lavi a, li pa lwen. E ou menm ki te toujou ap ede m pataje, ou menm ki te toujou ap banm love la, mwen remèsye w anpil e ke gras Bondye ansanm avèk ou. Kote ke nou pral travèse, m panse ke demen dimanch si Dye vle, e n ap fè tout mwayen posib pou nou kapab e lage mèt lavi a, ou menm pou kapab beni ansanm avèk nou. Nou fè w konnen ke mèt lavi a li nan tout pwoblèm yo, menm ke ou wè w ap e pase kèlkeswa mati a, e nou vle fè w konnen ke Bondye la. Bondye la. Se poutèt sa nou pral travèse ansanm avèk moso a.